N ap swiv li an, donk nou twouve nou nan bò lanmè Chada, Chada 2 an. E la si n ap gade se lòt bò nan bannann, kote konn gen afwontman antre moun Chada 2 yo, bann nan bannann ak nan Chada 2. Donk nou wè lanmè, se pou montre w ke kòman travay la gentan vanse. La n ap gade pon nèf lan, ansyen pon nèf. E donk anpil moun, anpil moun sou pon an y ap obsève. Donk anpil moun, e m kab di popilasyon, gen nan yo k kontan, jan m di w lan, gen nan yo k pa kontan. Men nou sot pale avèk plizyè moun nan zòn nan, yo di lapolis pa t avèti yo, men yon tèl aksyon, èske lapolis te ka avèti w? Donk la nou wè ke nou bò lanmè a, e nou wè kote ke, e m kapab di travay la, e bako a gentan kraze anpil kay. Donk lendi ki 15, m kapab di jen 2020 an, donk se yon travay ki mande anpil enèji, paske solèy la cho, epi ou pa konnen ki aksyon ke bandi an ka fè. E nou pa konnen ki, si yo pa nan zòn nan, paske se yon kote ki gen anpil koridò, se yon kote ki gen, m kapab di, anpil ti koulwa nou sot antre anndan, e pa ti koulwa k pa genyen, anpil ti koulwa, m kapab di ki genyen nan zòn Chada. Men erezman, gen anpil chèf ki la, se sa m renmen, anpil chèf, anpil, e plizyè inite, ebyen debake, vin sekirize, vin m kapab di, e pou travay sa li menm li kapab operasyonèl, li kapab fezab. Donk jan m di w la, n ap gade la, e la n ap gade zòn Labori, e n ap gade zòn Labori anlè an, e n ap gade Labori. Donk anpil moun, donk tout anba se moun, tout moun ozalantou, e ki la pou kapab, ebyen vin gade, ebyen sa k ap fèt la. N ap gade fatra la, m di w sa, se zòn bò lanmè a, n ap gade, m kapab di, Ebyen, e, men pou kisa afwontman? Gade yon ti separasyon tou kout. Anviwon, si yon moun ka pase nan lanmè a.